Se pa yon sekrè pou pèsonn ke lanmou yon manman se vrèman ekstraòdinè. Jeneralman, lanmou manman w yo vrèman gran anpil. Lè yon timoun gen yon pwoblèm, manman an santi se zantray li ki frape, se zantray li k ap ravaje. Sa toujou frape manman an. Ebyen nan videyo sa mwen pral eksplike w kòman yon manman lakoz yon pitit li mouri. Yon timoun ki gen 4 an epi li fòse yon lòt ki gen 13 an al antere timoun sa. Ann swiv kòman sa ap pase. Byenvini sou chanèl YMJ Prodz la. La nou pataje aktis, fòmasyon ak enfòmasyon. Bay videyo a yon like si w renmen ide videyo a. Abone a chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo konsa. Dam sa a rele Malika Bennett. Malika Bennett se yon amerikèn ki ap viv an Kawolin di Nò. Ebyen, otorite yo fenk arete Malika Bennett paske li lakoz yon pitit li mouri ki genyen 4 an. Ann koute kòman sa pase. Selon sa ti pitit 13 an li eksplike, Myèjelik Jeli li menm ki genyen 4 an, manman an ba l yon pinisyon. Yon pinisyon ki dire 3 jou. 3 jou kanpe san manje, san bwè, li mete l nan biyandri a, li fè l fè 3 jou. Poukisa gwo pinisyon sa? Antanke yon manman, kisa k te kapab pouse yon manman bay yon timoun yon gwosè pinisyon konsa? Li fè l fè 3 jou kanpe nan yon biyandri, san manje, san bwè. Ou imajine yon manman pou l fè pitit li sa, yon timoun 4 an, ki poko menm gen yon lespri vrèman devlope. Ki lespri yon timoun 4 an genyen? Kisa pou yon timoun 4 an te kapab fè yon manman pou l te kapab fè l travay sa a? Ebyen, manman an, ki se Malika Bennett, li fè ti pitit la kanpe pandan 3 jou sa nan biyandri a, se akoz ti piti a sal rad li. Men poukisa? Men poukisa yon manman fè pitit li fè 3 jou nan yon biyandri jiskaske ti pitit la li menm li tonbe e ke tèt li frape nan pòt la, li tou mouri. Se lè sa manman an li menm l al eseye reyanime ti pitit la, men malerezman se two ta, li mouri frèt. Lè ti pitit la li mouri, manman an kisa l gen pou l fè? Li pran kò a, li mete l nan kòf yon machin, yon SUV, li fè l fè plizyè jou la. Pandan ke kò a li menm l ap dekonpoze nan kòf machin sa, sant lan kòmanse enòm, e lè sant lan kòmanse twòp pou yo lakay la, Malika Bennett l al chèche yon pèl pou l al antere ti pitit la. E ke lè li fin fouye yon tou pou l kapab antere pitit la, kisa l fè? Se ti pitit 13 an an, se li menm li fòse l pou l al pran kò a nan kofrefò machin nan pou l kapab al antere ti pitit la. Nou imajine kòman manman sa mechan? Non sèlman li lakoz ti pitit 4 an an mouri, epi se lòt ti demwazèl 13 an, ti adolesan, ki poko menm vrèman konnen kòman bagay yo ye, li menm, se li menm li fòse al pran yon kò ki an dekonpozisyon pou l kapab al antere l. Lapolis li menm yo debake nan kay la, yo arete manman an, yo arete manman Malika Bennett tou, sa vle di grann nan, yo arete l tou, paske li menm li la tou, yo arete l kòm konplis. Paske si li menm li te al denonse sa, bagay la pa t ap gentan rive nan gravite ke l rive la. Se sa ki fè yo arete yo. Donk, Malika Bennett, li aktyèlman an prizon, li enkilpe pou mèt o premye degre. Paske se li menm ki lakoz ti pitit 4 an an mouri. Epi ankò, li gen yon lòt chèf dakizasyon ankò ki se paske li fòse ti pitit 13 an al pran. kò a, al pran kadav la ki an dekonpozisyon pou l kapab al antere l. Jan m konnen lanmou manman se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon bagay ki pa gen parèy, m pa vrèman konnen e kòman sa fè rive yon manman. Kisa ki pase nan tèt manman sa pou l aji konsa avèk pitit li? Èske se papa a ki pa bon pou li, li santi timoun yo pa bon pou pa bon tou? M pa ka eksplike bagay sa paske bagay la li vrèman grav. Li vrèman, vrèman grav. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Pa bliye bay yon like. Pa bliye pataje l ak yon zanmi. Pa bliye kòmante, di sa w panse de sitiyasyon sa. E sitou, ou menm ki poko abone a chanèl la, mwen envite w abone a chanèl la. Fè sa kounya. Se yon fason ou kapab sipòte nou pou nou kapab toujou chache enfòmasyon pou nou kapab pote pou ou.